Moun sa yo libere nan prizon. Ok. Madanm ki te vyole lalwa. Konbe mwa prizon fè? 3 mwa. 3 mwa? Ok. M pwomèt ou pa janm pwomèt erè sa ankò nan zòn nan. Sa e kriminèl ti pitit la. Konbyen mwa prizon w fè? 2 mwa? Kisa w ap di peyi a? Pale pi fò. M swete w pa fè sa ankò, ok? Ou pa vle fè pitit, pwoteje w. Gad kamera ou menm demwazèl. Retire men nan figi w. Konbyen mwa prizon w fè? Konbyen mwa? Kriminèl. On non, non. M ap di mèsi avèk papa. Pale fò. M ap di mèsi avèk ki te met chèz kanpe pa t tire. M ap di mèsi avèk tout pèp ayisyen ki te mande chans pou mwen. Yo ki peyi a. Yo libere, yo pase devan jij la jodi a. Yo te di m pa tiye yo, m tande non. Rebèl bawon Laplèn. Rebèl bawon Laplèn brakiyè san pè frapè. Ba yo kòb pou yo peye moto pou yo ale. Ay leta ayisyen yo konn ba moun nan 5 an prizon, 5 an an rive pou 100 dola li pa ka deklase dosye a, li fè 2 zan ankò. Pa pwoblèm. Ayisyen an pa yon mèt menm nan. Leve tou nou menm. Leve tèt ou non madam. Madam. Madam, kamera. E pi mechan, wi. Pi mechan. Kèl ki di, non, kèl ki di. Ok, nou mèt peye moto al lakay nou, nou libere.